Chache konnen kiyès Farrakhan ye. Paske se li menm ki resisite m. It was vodou. Se te vodou. And Boukman, a Muslim. E avèk Boukman ki se te yon mizilman. That started the revolution. Ki te kòmanse revolisyon an. That gave us Toussaint. Ki te ban nou Toussaint. That gave us Dessalines. Ki te ban nou Desalin. That gave us Christophe. Ki te ban nou Christophe. That gave us liberty. Ki te ban nou libète. Where is Toussaint now? Kote Toussaint kounye a? Where is Dessalines now? Kote Desalin kounye a? Where is Christophe now? Kote Christophe kounye a? Where is Boukman now? Kote Boukman kounye a? I'm looking at Toussaint. M ap gade Toussaint kounye a. I'm looking at Christophe. M ap gade Christophe kounye a. I'm looking at Makandal. M ap gade Makandal kounye a. I'm looking at Dessalines. M ap gade Desalin kounye a. And you, Se nou menm. Rise up. Leve, leve, Ayiti, leve! Take back your land. Pran tè ou la. Take back your heritage. Pran eritaj ou la. And protect your woman. E pwoteje fanm ou yo. Assalamu alaikum, lapè avèk nou, onè e respè a nou tout. Non m se Joseph Makandal, mwen se reprezantan de l'Honorable Minister Louis Farrakhan et la Nation de l'Islam pou Ayiti. Mwen di nou ankò byenvini a yon lòt emisyon Konbit, ranpli tèt, ba timoun. Frè m ak sè m yo, nou tout genyen yon ide de kisa ke listwa Dayiti reprezante, presizeman an se ki a trè avèk revolisyon ki te mennen a 1804 la. Gen yon pwen ke m ta renmen soulinye nan revolisyon sa a, nan istwa sa a. Nan revolisyon an, pou mwen menm, L'Honorable Minister Louis Farrakhan fè nou konnen ke listwa Dayiti, se pa jis listwa de zansèt nou yo pou yo te abouti a endepandans yo, men se istwa èt siprèm nan menm nan entèvansyon l ki te vin pèmèt ke nou te vin genyen endepandans nou, ki te pèmèt nou ke nou te genyen batay kont Satan Jeneròs ki kanpe sou de pye yo an. Poukisa n ap di sa? Se paske li enpòtan pou nou rekonèt sous fòs nou. Sous fòs nou se nan èt siprèm nan ke li ye. E kòm mwen te di nou avan sa, objektif èt siprèm nan, se pou l vin fè nou siprèm egalman. Se sa k fè Lonorab Elie Mohammed fè n konnen ke chak tan li gade on moun nwa, se èt siprèm nan menm ke l ap gade. E li di nou konsa tou, si nou bezwen konnen ki sa èt siprèm nan, a ki sa èt siprèm nan sanble, al lakay nou, al gade tèt nou nan miwa. Se konsa w pral konnen a ki sa èt siprèm nan sanble. Poukisa? Paske ou se on pati vizib de èt siprèm nan. Alò, listwa Dayiti, listwa de la révolution d'Haïti, listwa viktwa nou sou plizyè konba ke nou te fè, de 1751 sou Makandal, de 1791 sou Boukman, de 1793 avèk Toussaint Louverture, 1803 nan la bataille de Vertières e avèk l'empereur Jean-Jacques Dessalines e tout lòt fanm yo ki te kanpe ansanm avèk gason vanyan sa yo ke m sot mansyone la. Tout sa yo se istwa èt siprèm nan atravè zansèt sa yo ki vin pèmèt yo menm aji etan de zòm e fanm vanyan ki t ap fè de seri de eksplwa siprèm. Sa se klè. Ban m di nou, gen yon deklarasyon ke Toussaint Louverture te fè. lè yo te arete li, yo mete li nan Fort de Joux an Frans. Li di, en me renversant, on n'a abattu à Saint-Domingue que le tronc de l'arbre de la liberté des Noirs. Il repoussera par ses racines parce qu'elles sont profondes et nombreuses. Li fè konnen ke malgre ke yo te arete li, malgre ke yo te ranvèse objektif ke l te vle atenn lan, li fè w konnen ke yo pa t fè anyen vrèman vre, ot ke bwa libète a, pye bwa libète ke li te reprezante an, se jis koupe yo koupe pye bwa sa a, men erè yo fè a, yo kite rasin pye bwa a, yo kite twon an. E li di konsa ke li pwofetize ke pye bwa sa a, lefèt ke yo kite rasin nan avèk twon an, li gen pou l repouse ankò avèk menm rasin sa yo, paske rasin yo pwofon anpil. Non sèlman yo pwofon, men yo nonbre. Se di ke menm si ou ta eseye kòmanse koupe enpe ladan yo, ap toujou gen te rès paske yo tèlman anpil e yo pakèt. Nou kapab wè ke pwofesi sa ke Jeneral Toussaint Louverture te bay lan, e ke Lanperè Jean-Jacques Dessalines te akonpli l, paske vrèman vre, malgre ke yo te abati li, malgre ke yo te arete l, malgre ke yo te anprizone l, malgre ke yo te touye l, nou vin wè ke lyetnan ki te sou kontwòl li an, ki te konn ap travay ansanm avèk li an, enben, se te yon rasin de Toussaint Louverture ke l te ye, li te vin arive kontinye objektif Toussaint Louverture, paske se te libète ke li te vize, byen ke li te itilize tout kalite de manèv pou l te kapab arive gradyèlman a objektif sa, paske gen de se moun ki kritike l tou pou jan ke l te konn ap fè ti konpwomi ale vini avèk blan mannan an. Men tout sa se te estrateji ke l t ap etabli, men objektif iltim ni, se te libète, egalite avèk jistis. Rezon ki fè mwen vin sou pwen sa avèk nou, se paske nou vin aprann nan listwa ke fòs entènasyonal yo te vin fè yon, jwenn yon fason pou te touye Desalin, yo touye lanperè Jean-Jacques Dessalines atravè moun ki te pwòch li yo. Sèt, gen moun ki di ke se te Pétion et autres, men nou konnen ke te gen plizyè lòt fòs entènasyonal ki pa t vle wè lanperè Jean-Jacques Dessalines, a tèl pwen yo te konn, yo te bani non sa, ou pa t kapab menm repete non lanperè Jean-Jacques Dessalines pandan dè dizèn dane e an Ayiti. Ou pa t kapab mansyone non sa ditou, paske non sa te reprezante anpil movèz moman pou blan mannan yo, moun ki kont libète, moun ki kont lajistis e moun ki kont egalite. Alò, nan sans sa, ènmi an panse ke lefèt ke li te elimine lanperè Jean-Jacques Dessalines an 1806, e ke sa te mete yon fen avèk pwofesi sa ke Jeneral Toussaint Louverture te bay la, ke l di ke rasin yo pwofon e nonbrez e ke twon lab libète an gen pou l repouse ankò. Ebyen, jounen jodi a, mwen vini pou m fè n konnen ke malgre ke yo te touye Tousen, malgre ke yo te touye Lanperè Jan Jak Desalin, ebyen twon ab lan, rasin yo te tèlman pwofon, jiskaprezan y ap pouse toujou. Kòm Lonorab Minis Louis Farrakhan fè nou konnen ke zansèt nou yo, lespri ki te anime yo an, toujou ap viv nan mitan nou toujou. Yo toujou la e yo nan nou menm. Se sa k fè lè ke li te fè yon deklarasyon le 14 desanm 2011, li di l ap gade Tousen, l ap gade Makandal, l ap gade Boukman, l ap gade Desalin devan l, pou mwen, mwen kapab di l ap gade, n ap gade Tant Toya, n ap gade Claire Heureuse. Tout gason avèk fanm vanyan yo, ke nou toujou renmen li de yo, nou toujou renmen kontanple pou sa yo te akonpli an, jodi a m vini pou m fè nou konnen ke yo nan nou menm. Se nou menm ki pou kòmanse rekonèt valè nou, dekwa rasin sa ki nan nou menm nou an, rasin nou, pou nou nouri rasin sa avèk konesans de swa, pou nou konn valè nou, epi pou nou aji swivan valè nou. Epi avèk sa, rasin nan pral nouri twon lab libète an, ki se enstitisyon nou yo, dekwa pou l kapab vin devlope e agrandi a on pyebwa, on nasyon ki konplè. E m ta renmen adisyone sou rasin sa yo a Lonorab Minis Louis Farrakhan, a Lonorab Eligé Mohammed. Paske se nwa yo ye tou, e pwofesi ke Toussaint Louverture te bay la, li pa sèlman chita pou l akonpli avèk nwa ki te ann Ayiti sèlman. Paske li di konsa ke li t ap pale de le tronc de l'arbre de la liberté des Noirs. Li pa di le tronc de l'arbre de la liberté des Haïtiens noirs en Haïti, non. Li di le tronc de l'arbre de la liberté des Noirs en général. Ok? Alò, l'honorable ministre Louis Farrakhan e l'honorable Eligé Mohammed antanke nwa, yo menm tou, fòk nou swiv aksyon ke y ap poze, ansèyman yo, pou nou wè èske vrèman yo gen yon lyen avèk objektif Toussaint Louverture, objektif L'Empereur Jean-Jacques Dessalines, ki se libète, egalite avèk jistis. E sa k fè ke mwen toujou ap envite nou pou nou al aprann konnen kisa ke ansèyman Lonorab Eligé Mohammed lan ye, lansèyman Lonorab Minis Louis Farrakhan, dekwa pou nou menm pou nou kapab kontinye lit ke zansèt nou yo te kòmanse an. Paske, m kapab di nou klèman ke ansèyman de Lonorab Eligé Mohammed, lè w byen etidye li, ou wè ke li lye dirèkteman avèk objektif Lanperè Jean-Jacques Dessalines. Paske Lanperè Jean-Jacques Dessalines te vle yon nasyon lib e libè, li te vle separe l de sistèm blan mannan an, de kontwòl de blan mannan an. Annefè, nan konstitisyon 1805 Lanperè Jean-Jacques Dessalines nan, li te di klèman ke pa gen ankenn etranje, ankenn blan etranje ki sipoze genyen tit de pwopriyetè sou tè Dayiti. Alò, li te mande yon separasyon total kapital. Epi, li te di ke Ayisyen, oubyen tout moun ki gen nasyonalite ayisyèn, yo sipoze genyen, rekonèt yo pa entèpelasyon nwa. Se moun nwa ke yo konsidere yo. Alò, li gen yon aspè tou kote ke li mande pou nou distribiye resous yo a tout manm fanmi ki rele Ayisyen an, ki fè pati de l'Empire d'Haïti. Sou Desalin pa ta sipoze gen ankenn moun ki pòv oubyen moun ki pa gen mwayen pou yo manje, pou yo biye, pou yo okipe tèt yo avèk pitit yo. Paske sistèm ke li te vle avanse an, se sistèm konbit lan, se sistèm ke nou rele konbitism lan, ok? E L'Honorable Elie Mohammed gen yon ansèyman ki similè a ansèyman de l'Empereur Jean-Jacques Dessalines, paske l'Honorable Elie Mohammed li menm sa l ap pwone pou l etabli yon nasyon e anndan nasyon ki rele Etazini an, pou lè nwa rasanble yo ansanm, pou yo inifye yo ansanm, pou yo aprann kiyès ke yo ye, pou yo aprann bati yon idantite ki pwòp a yo menm, pou yo rejte non ansyen mèt esklav yo an, pou yo adopte pwòp non pa yo ki reflete karakteristik yo, epi li mande yo pou nou vin endepandan de kontwòl e blan meriken, pou nou genyen yon sistèm ekonomik ki pwòp a nou menm, yon sistèm edikatif ki pwòp a nou menm, kote ke timoun nou yo kapab aprann e de seri de konesans ki kapab antrene yo, ki kapab e kiltive yo pou yo benefisye pwòp tèt yo. Alò, genyen plis nan sa ke Lonorab Elie Mohammed anseye, ke m kapab demontre nou ke yo trè e konekte avèk ansèyman de l'Empereur Jean-Jacques Dessalines. Se sa k fè, frè m ak sè m yo, mwen ta renmen ke nou aprann e ansèyman sa a, le plus que possible, nou kapab ale sou e website ke nou wè nan fen emisyon an, pou nou kapab chache plis enfòmasyon sou ansèyman de l'Honorable Elie Mohammed ke nou panse e nou kwè ke e lè ke Jeneral Toussaint Louverture te fè pawòl selèb sa avan ke li te mouri, li fè n konnen ke e lab libète a, li gen pou l repouse pa rasin li, paske rasin yo nonbre e yo anpil, e yo pwofon. E nou vrèman konvenki ke l'Honorable Elie Mohammed e l'Honorable Mister Louis Farrakhan fè pati de rasin sa yo k ap nouri pyebwa nasyon an, pyebwa e pèp nwa yo, ki kapab evantyèlman ba nou yon libète total kapital, non etan ke Ayisyen oubyen Jamayiken oubyen Pòtoriken oubyen e Ameriken nwa, men antan ke dè nwa an jeneral sou tè sa a. Paske objektif Lanperè Jen Jan Desalin se pa t pou l te libere moun nwa ann Ayiti sèlman. Non, se te pou l te libere les Noirs dans le monde. Se sa k fè deklarasyon de lendepandans lan, se pa t yon deklarasyon de lendepandans sèlman pou moun nwa ki te sou tè a, sou zile a, se te yon deklarasyon de lendepandans ki te inivèsèl. Ok? Alò, menm jan tou nou wè nan ansèyman Lonorab Elijé Mohammed ke ansèyman sa ke li genyen an, se yon ansèyman inivèsèl li ye pou tout nwa yo, kèlkeswa kote w ye sou tè a, se yon ansèyman ke li envite nou e n ap envite nou tou. pou nou aprann li, pou nou entènalize li, dekwa pou nou kapab vin akonpli pwofesi ke Jeneral Toussaint Louverture te bay lè l te di, En me renversant, on n'a abattu à Saint-Domingue que le tronc de l'arbre de la liberté des Noirs. Il repoussera par ses racines, parce qu'elles sont profondes et nombreuses. Mèsi anpil. Lapè avèk nou. Assalamu alaikum. Ayibobo pou nou.